ice and do my money dance. I throw some money. Ki la ti mesye? M pa wè nou. Oh, kat bwòs mwen, ate ki menm. Pa wè nou papa. Mwen pot ti chita bò kote w la menm. Ah. Kòman match la te ye mesye? Ah, match la te byen. Bèl bagay mwen. Bèl bagay? Bon, m dwe touye Barcelone baz. Oh shit! 8 a 2 frè, 8 a 2. Pete fyèl. E gad pat la m pat fè fèt. Oh, m tèlman renmen Bayern baz. Men kraze m. E yon ekip m tèlman rayi l elimine a. Barcelone? Oh, bon m di w. Kèk gwo nèg ki tèlman fawouche men lè Real la pèdi a men. Oh, e mwen ta pou di w men. Baz, m manke kriye lè sa. Bon nèg ap tchuip sou mwen ap rale mayo m frè. Oh! Rale mayo m frè. Mwen kriye? Bon m di w m manke kriye w ap pale w men. Mesye oh! Ah, sa t ap regle menm. Ah, ou konnen. W ap vire nan peyi a. Ah, ou konn bagay yo. Nèg ap fè ti sweet. Ah, sa yo. Pa rete non mwen. Brake. Nan yon lòt lè, pa gen pwoblèm non frè, ok. Monchè, dat lan avè w la menm. Mande menm. Dat lan avè w, pa m di m anyen bagay. E mwen grangou a mwen. Pa gen pwoblèm monchè, ou pa ka di m ou grangou. Èske mwen m pa grangou tou? Matant mwen voye kòb avè mwen, ou pran pi fò. A di ou pi gen nanm. A monchè, e pa sa mwen. Oh, ou pi gen nanm. Mwen, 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 m grangou, ou menm vant ou plen, pa vre? E pa figi misye menm. Misye fè m rayi li menm. Bagay la pa sot sou mwen menm. Bagay la pa sot sou ou epi ou te pran pi fò kòb la. Tande l ap se pa ren pou ren. Kounya mwen m ta gen kòb sere nan pa m nan. Mwen menm ou gen kòb sere pou ou menm mwen pa gen. A monchè, m pa gen kòb monchè. Yon ti bagay matant mwen te voye menn. M te tou. Kounya la men gen lam la gen mango. M ta manje men si nèg sa pa t malfektè. Oh! Nèg sa pa t malfektè la. A manti vre wi menn. Eh pou sa la ou ka gade la. Sa pou ta fè la menn? Sa ke ide. Sa la nou ka al anba tè frè, pito nou chèche fon lòt bagay. Sa dwòl wi menn. Ale baba. Si m son mafya ou son mafya? N ap fon fason moun manje. Wi, n ap fon fason manje kanmenm. Pran lari a, ou konprann sa m di w la. Shit! Gad de blòdè, gad de blòdè, sa m ta fè la menm menn? Shit! De blòdè, èske sa m wè a e vre? Oh! M ta mande w 25 goud, y ap ban mwen? 25 goud, nèg sa yo mafya yo ye. Mande 25 goud yo pral ba ou. Sa pa bon, sa pa bon ide frè. Bon kou pou m fè yo la. Wi, on kou. Pran nèg yo nou gaspiye yo menm. Sa nou fè la? Ou pa gen ide? Fon ban m fon gadon ankò. M gon ide frè. Bon, pale avè m. E sa n ap fè menm? Sa bon! Ah, sa di a la bon. Nèg yo an granmoun, an granmoun. Gen la ti mesye, gen la, gen la. M pa wè nou mesye, sa te regle menm. Nèg gen pwoblèm. Ki pwoblèm nou gen la mesye? Di m non. Gade pwoblèm nou mesye. Nèg gen pwoblèm min, pwoblèm. Men di m non mesye, di m ki sa k pase, di m, di m mesye. Se grann mwen mouri. Grann mwen mouri men. Chita mesye pou n ka esplike m bagay la pi byen mesye. Chita mwen pa ka chita. Mwen pa ka chita. Grann mwen mouri men. Grann mwen fè maladi sik. Grann mwen fè maladi sik kounya la. Grann mwen vin arive m mouri men. Men sèl moun ki ka ede m, men sèl matant mwen men. Sèl matant mwen ka ede m. Men matant mwen nan veye je. Matant mwen nan veye je mesye. Kounya la m pa ka rele matant mwen mesye. M pa ka rele matant mwen. Telefòn vini telefòn mesye, se pou ka rele matant mwen. M pa gen minit sou pa m nan, wè minit sou telefòn nan. Mesye, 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 sa mwen fè tout sa mesye. Men, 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 al rele matant ou an men. Sa k pase, eh, sa k pase men, ti pa m pa bwè la, w ap bwè ansanm avè m men. Pa bwè menm non. Mesi anpil mesye. Pwoblèm wi mesye. Pwoblèm, pwoblèm wi men. Men sa te regle menm mesye. Oh, men nou pa t la mesye, konn fè kite granmoun nan mouri. Ah, nou pa t la nou menm, nou te fon ti sòti lè nou rantre men pwoblèm telefòn fè nou pa gen tan rele matant mwen an menm pou nou pa ki fè jèn gason tankou nou pou nou pa gen telefòn mesye. Jèn gason tankou nou mesye. Mesye, nou pa ka viv san telefòn nou mesye. E pa pa gen telefòn nou kon nou menm, telefòn nou, nou te gen yon sèl telefòn nan pou nou de men nou te voye l kay bòs men. Kòman telefòn pou de a? Pa gen bagay sa la non mesye. Ah monchè men. Telefòn misye a te kraze anvan wi men. Sa la men. Pwoblèm men. Pwoblèm vre. Se pa mwen misye vini, sa k pase? Oh, misye gen anpil bagay pou l di a matant mwen an tou. Li gen dwa poko vini. Ban m wè si m ka, ban m al chèche l pou nou mesye. Ok, al gade pou wè. Gade m wè si m wè l. M ap tann nou la. Oh, nou ap tann nou mesye, relax. Yeah. Demen maten m gon razè nan mountann lan, mesye. Oh! Ey, sa ton bagay, mesye. Kaka. M chita la pa ka jwenn bwòs bagay. M bezwen kòb nan men yo bagay. Mwen, granmoun sa fè makak nan figi granmoun nan bagay. Bay. Oh. Sa k gen la, frè? Sa k regle menm? Gad kote, wè kote ou vin chita. Wè gwo kas nan kou mwen. Kot gwo kas la menm? Prete m prete li menm. Wi. On kas m prete, ah, m gen pwoblèm menm. Ah, m di w m gen pwoblèm. Ah, pale, pale. Ah, bagay serye menm. On ti wòch m bezwen menm. On pil wòch. Wòch? Wi, pou m fè kay. Sa w fè kay la? Kèt menn, tande pawòl on nèg men se sa m fè kay. Pou m dòmi menn. Wi menn, pou m dòmi. E ou pa gen pyès nèg ki ka fè m jwenn on ti wòch menm? M te gen de nèg m te rekonèt baz. Nèg sa yo konn kase wòch byen, men nèg sa yo, lajounen pou jwenn yo. Nèg ou, le maten, nèg sa yo pa pati lakay yo. Sa e mache y ap mache, yo fè tout bagay? Wi, tout bagay nèt wi baz. Ebyen, men sa n ap fè. M ap pase tcheke w demen si Dye vle, pou mennen m kay nèg yo tande frè. Ok. Pa gen pwoblèm. Ah, n a wè tande papa. Yeah. Yeah, yeah. Gen bann bagay k ap pase nan bitasyon an m pa ka konprann. Oh! Gade yon nèg m pa t janm wè frè. Sa poze frè. Ou jwenn bagay la menm? Non frè. Baz, m pa kache di w frè m, m lage kò m nan yon bagay frè m. Enben nan kisa w lage kò w la frè? M lage kò m nan bòkò. Enben sa lavi a pote w fè li frè. Enben, yo poko rele w menm? Non frè, nèg yo te di y ap rele m, yo poko janm rele m. Enben, priye Bondye avèk ginen yo menm. E sa pou m fè vre menm? Se lavi. Ya baz, mwen m p ap rete non frè, yon kote m ta pral regle yon bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Ya. Monchè men, gad sa men, gad sa pou vini yo, nou t ap pale avèk yo toujou. Ah monchè, gad la monchè, mafya pase nou. Ah monchè, mafya pase bon monchè. Nèg yo pa ka fè sa. Ah monchè. Bon sou piti yo. Sa mwen nèg yo ale la menm. Nèg yo pase sou nou la nou menm. Tann gad sa. Ben, al gade pou mwen. Pati nou papa. Bon konsèy menm. Ba ti mwen nèg yo la. Bon, ok, m ap tann nou la. Se pa talè ke yo t antre a? La yo t antre. Bon, gade mwen. Mesye, pa gen kwè nèg yo antre, mesye. Pa menm pa tout nèg yo fè, mesye. Cho la, mesye. Nèg yo bon sou mwen, m ap chaje telefòn mwen, kounya men nèg yo ale bagay ke yo te fè. Se, soti. Ah, Ti Prens, m pa wè nèg yo non, nèg yo genlè bon sou nou wi. Ah men. Shit. Bon, non, jan nèg sa pale avè nou byen pwòp la men, nèg yo, konsa pou nèg yo vle M pa panse nèg sa yo te ka fè nou sa menm. Jan m konnen nèg sa yo relax menm. Ah men. Men sa w ap fè menm, ou pa gen nimewo a nan tèt ou menm ta. Ah, bon, m gen nimewo a menm, sa k pase, ou gen telefòn ou la? Gen. E bon, yon minit menm. Eseye sone telefòn nan pou wè. Ap sone. Telefòn ap sone. Alo? Alo? Silvouplè, mesye, telefòn nou te prete a, nou ka pote l tounen? Non, pot chaje a pito. Aprè n fin gad videyo sa, pa bliye abliye a chanèl la. Ah, ou mèt yo. Lè n fin gad videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la. Like. Kòmante. Pataje. Epi, baw!